Chers compatriotes, bonsoir, bonjour, depandamman de ki lè e ki kote ou branche pou gade nou. Non pa m se Johnson Ducaste pou Première Chaîne TV. Vrèman, se yon plezi imans. Yon plezi imans dans la mesure où mwen konstate kijan nou, vrèman lè m di nou, nou vrèman des milliers e nou genyen prèske 2 milyon de ou menm konpatriyòt atravè lemonn ki gade videyo nou yo. Nou resevwa anpil kòmantè de ou menm, anpil like, e yon bòn pati nan nou, nou deja abòne. Tanpri, mwen ankouraje nou pou nou kapab swiv, follow the page, follow paj la, espesyalman sou Facebook, abòne sou YouTube, pou nou kapab genyen des milliers de ou menm ki sou chèn YouTube nou. Nou bezwen w sou TikTok, nou bezwen w sou Instagram. Nou enfiniman rekonesan anvè ou menm ki vle fè Première Chaîne TV yon reyalite. Nou remake mwen pa twò konsistan pou le moman, e se sitou ke m bezwen wè nou tout kòm des potentiels oditè oubyen telespektatè oubyen entènot chak jou. M ta swete ke nou fè l. Mwen ankouraje nou tanpri fè sa pou mwen. Mwen genyen vrèman anpil bagay ki domine aktyalite a, byen ke mwen genyen kèlke zanmi ki pèsonèlman mande m opinyon sou Anie Alerte, pa egzanp, sou Zile. Bon, m pa konnen kisa pou m di de Anie Alerte oubyen de Zile. Dayè, s on moun ke pèsonèlman mwen admire, e ceci depi lontan, lè li kòmanse sou sèn nan, natirèlman, pa avèk entansite ke w wè la kounye a. Men nou kapab di tou senpleman, Anie se yon fenomèn. E se vrèman yon fenomèn. E se yon moun ki resevwa yon kado ekstraòdinè ki pa fèt souvan, lanati pa fèt. Nan ka pa nou Ayisyen, moun ki te resevwa kado ekstraòdinè sa a, ki se Joseph Dieudonné Larose. M pral eksplike m kisa l ye. Larose se moun ki fè stad Sylvio Cator pou kont li an Ayiti chaje. Li fè N-Fwaza pou kont li. Se moun ki fè tout bagay sa yo. Rezon k fè Larose te ka fè l, si mwen vle ban nou eksplikasyon, se sitou le fèt ke Larose se pa t yon atis ki te nan polemik a pèsonn. Sa vle di ke pa t genyen moun de tèl gwoup, swa de Tabou Combo, de Skah-Shah, de Septen, Tropicana, de Sweet Micky, de tout sa w konnen yo, ki pa t ap ale nan Larose. Se sa k fè ke l te kapab fè sa l te fè a. Anie Alerte, e notamman depi kesyon kanal KPK, tout moun te wè a ki nivo ke pèp ayisyen tou senpleman te renmen Anie Alerte, e yo toujou renmen l. Yo vrèman renmen l. S on fenomèn. Yo gon jan ke yo wè l. Ok? Sa vle di ke Anie, se pa atis Anie Alerte ke moun yo te renmen, men yo te tou natirèlman renmen l e toujou renmen l. E menm moun ki pa fanatik mizik, ap toujou sòti, kèlkeswa bagay ke Anie Alerte fè, nan nenpòt stad, nenpòt kote. Men, nou estime ke Anie, limyè ke l ye a, li ap rantre dan yon bagay, à mon avis, ke l ap voye etensèl, l ap bay limyè sa a lòt moun, e nan polemik ke l ap anklannche yo, e limyè ke l ap bay moun yo, li te kapab bay yo pli pozitivman, à mon avis. Paske, jan m di w la, se pa nenpòt ki moun ke l ye. Vwala, mwen ta ankouraje l, e nou menm k ap gade la, nou kapab tag li, pou ke li remedye l a sa. Natirèlman, Annie, se li k konnen soufrans li. Se li k konnen sa l ap andire. E nou tout te konstate, malgre tout talan ke Annie genyen, nou tout te konstate kijan l te difisilman kapab rive jodi a ofri sa l ap ofri a. Li te genyen vrèman anpil baryè. E nanpèch ke moman sa a ki vini pou li an, nou wè ke l ap fon jan pou l kraze tout baryè yo. Nou ta swete ke li sòti nan mouvman, nan moman defoulman an, pou ke li ofri nou lòt spektak nan pa voye pwen bay moun, nan pa fè diskisyon ki petèt pa o nivo, à la hauteur de li menm, anpil lòt bagay nou ta kapab ankouraje l. Bon, n ap kanpe la. Nou wè lòt bagay ki pase ankò nan semèn nan, alòs nan wikenn nan, nou te wè genyen yon film ayisyen ki vrèman mete anpil moun deyò. Nou wè tout moun yo te trè bèl, anpil moun. Men, youn nan bagay ke nou ta swete ke Ayisyen yo fon jan pou yo pa eseye ap fè film ki ta kapab du genre de Hollywood. Du genre de Hollywood, swa menm film Hollywood yo, jan ke nou konnen yo, yo genyen diferant kategori. Si se film pònografik, si se film d'action oubyen film, tout bagay, yo tout gen non yo. Yo gen kategori yo. E yo gen de film ki pa, alòs ki entèdi a kèk laj moun kapab ye. Nou ta swete ke Ayisyen yo fè film yo trè bèl, vini avèk istwa, trè bèl, men yo pa oblije ap fè de sèn kote ke tout moun de kategori laj pa ka gade. Paske nan tout lòt peyi dans le monde, menm an Ewòp, genyen de film ke yo pa pase. Genyen de bagay yo pa act menm jan avèk moun Hollywood yo, prèske nan tout kote dans le monde. M pa vle ke Ayisyen vle kwè ke yo pral rantre nan lojik sa. A un point ke dènyèman, nan yon entrevue, mwen te wè, e anpil nan nou wè l, kote ke aktris prensipal nan film nan, ki se Blondie Ferdinand, pa egzanp, te di ke lòt film li ta renmen fè, se yon film, m ap repete mo pou mo sa l di an, se yon film sou, pou l ta jwe madivinèz nan film. M repete mo pou mo sa l di. Èske sa yo gen pou wè avèk kilti nou? Èske sa yo reprezante nou? Èske sa se nou menm? Mezanmi, pitye. Nou kapab aprann tout bagay ki bon de letranje, men gen de bagay nou pa bezwen rive la. Nou gen twòp pwoblèm pou n konble. Vrèman, jan m di nou an, mwen gen anpil bagay pou m ta kapab pale avèk nou. E politik lan tou an Ayiti, nou konnen sa k ap pase. Nou wè nan ki labirent ke otorite, alòs moun ann Ayiti nan politik yo vle mete nou, avèk yon vizyon de letranje, notamman Etazini epi le Kanada, ki vle bay nou yon vizyon de gouvènans ann Ayiti ki pou sòti de prezidans pou rive sèlman nan sa ke yo rele premye minis. M ap genyen pou m fè yon lòt entèvansyon pou m ede nou konprann sa, sa ki vle fèt, sitou apati de 7 fevriye 2026 k ap vini la, nan ki kote nou prale, ka mwen te fè yon entèvyou, alòs, yon videyo deja, di moman Ariel Henry, pou m te di ke li enposib pou nou gen eleksyon avèk yon premye minis ann Ayiti, paske tout lwa ann Ayiti, tout sa ki reji òganizasyon eleksyon ann Ayiti, fòk se prezidan an ki pou li menm konvoke pèp la pou l patisipe nan eleksyon. Se pa yon premye minis. Sa vle di kwa? Si gen yon eleksyon ki fèt avèk yon premye minis, jan ke yo di eleksyon an pral fèt an out 2026, ke mwen gen anpil dout, paske m estime ke mesye dam yo ann Ayiti, yo pa inove dan sitiyasyon sa a, se pa de moun ki la pou fè anyen vrèman serye, men sepandan, yo sèlman kontante yo de pran pouvwa, kenbe pouvwa, ebyen, vwala, lide ki dèyè tout sa k ap fèt kounye a la yo, se ta kapab genyen yon egzekitif a yon sèl tèt, yon premye minis. Èske yon premye minis kapab konvoke pèp la ozeleksyon? E si wi moun patisipe nan eleksyon sa yo, èske pa pral genyen anpil pwotestasyon e menm rekou a la jistis pou elimine eleksyon sa ki pral pati tou bònman yon bagay ki enkonstitisyonèl? Vwala an gwo, se pwen sa yo e anpil lòt n ap genyen pou nou trè pwochènman vini avèk li. Vwala, medam, mesye, mèsi enfiniman. Non pa m se Johnson Ducast. Se te yon plezi pou Première Chaîne TV. Toujou like, pataje, voye kòmantè pou nou avanse pou pi devan. À la prochaine.